Monchè, m gon zanmi m se nan restoran li manje toutan, paske li pa gen madanm, li pa gen pitit, li pa gen fanmi, li pa gen anyen. Men se sou derapaj li kanpe. Li parèt byen serye nan restoran, li di yon spageti. Yo di 15 goud mesye. Anpi l chita, li vin manje spageti l. Men li pa gon goud, li bezwen defann tèt li, li parèt sou kès la, li di, madanm, si yon moun ta achte yon spageti isi a, konbyen l vann? Yo di mesye 15 goud. Li di si moun nan ta kite bous li lakay li, li fè yon erè. Ki pwoblèm li genyen? Ki mezi w ap pran kont moun nan? Fi a di e pa byen manman moun nan, bagay chè, m ap plede achte bagay chè, moun nan achte spageti m, spageti m vann 15 goud. Alò m reziyen m, si moun nan pa ta gen kòb, gon jan m ka touche? Li di kijan w touche madanm? Li di men spageti m vann 15 goud. M ap ba moun nan 15 kout pye nan dèyè l. Misye tèlman kontan, li di pito gon moun k t ap bimen moun pou manje, kòm ou di l vann 15 goud, w ap ban m 15 kout pye, ban m 30, m peye soupe a. Monchè, gon zanmi m ki gen yon pitit li k al lekòl. Premye fwa l al lekòl, premye trimès, li fè mwayèn 3 edmi. Misye tonbe kriye. Li di gade pitit vwazin nan k pa sou anyen. Se raman li jwenn yon ti manje lè l sot lekòl. Pou m twouve w ap byen fri. Se pa alèz ou pa alèz pou w pran mwayèn 3,50 premye trimès. Bon, dezyèm trimès, m pa di pou fè l 7 non. Ou mèt fòse pote l 6, m ap fè w kado motosiklèt. Ou wè se parese ki te nan kò misye vre. Dezyèm trimès, li fè mwayèn li 6. Papa kontan, l ba l motosiklèt la. Papa di pitit mwen, twazyèm trimès se egzamen de pasaj, w ap fè mwayen 2. Depi w admi pou sizyèm, pa gen pwoblèm avè m. Sa w mande, m ap fè w kado l. Bon, antoulèka, ou mèt ale, depi w pote bon randman, m ap voye w ofri. O o, twazyèm trimès, bliye bagay sa a, misye al sètifika, l admi 2 jen pou sizyèm. Papa a kontan, l fè yon fèt pou li, l envite anpil zanmi, anpil rale mikwo. Papa di, bon, pitit mwen an pa fè mwayèn ni premye trimès. Dezyèm trimès, mwen fè l yon chwa, mwen di l m ap fè l yon motosiklèt, m ap ba li. Li fè l vre, m ba li l. Twazyèm trimès, m di depi l bat sizyèm nan la, se egzamen de pasaj, sa l mande m, m ap ba li l. Alò, men mikwo a, misye mèt fè chwa l. Sa l mande m, m ap ba li l. Li tou fè papa a wont. Misye pran mikwo a byen serye, l di, tonnè kraze m, retire m lekòl. Monchè, gon zanmi ki di, Bato, sa w ap fè la a? M di, a, m p ap fè anyen la a non. Li di, ann al fè yon flann. M di, poukisa? Li di, ou konn se nèg ki dyòlè m ye. Ann al avè m pou m al moutre w. Lè Ayisyen ap ranse avè m nan Pòtoprens lan, m pa di l anyen. Pou m moutre w, lè w tande m rete nan chalè beton sa a nan Pòtoprens, se mwen k vle. Vini m al moutre w mwen menm, bèl jaden papa m mouri kite pou mwen Akayè. Epi m pa gen pwoblèm, m al ansanm ak misye Akayè. Vrèman vre, pa manti non. Lè m rive Akayè, m wè bèl jaden mayi nèg la genyen, bèl pye mango, m tèlman kontan. Anpi m ba misye lamen, m di misye, Ekstraòdinè, mayifik. Men, li montre m jaden mayi, mango, bèl teren papa l genyen. Alò m di l mayifik, alò mayifik la di bo franse, m felisite l, m di sa fè m plezi mayifik. Men tout lè m di misye mayifik la, li konn se pou tèt se mayi li montre m ki fè m di l mayifik la. Kounye a m di misye m pa nan rans non, m pral montre w eritaj papa m mouri kite pou mwen tou wi. Anpi m janbe avè l Lestè, m al montre l bèl jaden pitimi, melon k gen sou teren an. Pliske m te wè mayi a, m di mayifik, li konn se pou mayi. Lè m ap montre l eritaj pa m nan, l ban m lamen, li di m, pitifik. Bon, gon bagay m ap di w tou wi papa. Sou Janklod, bagay sa te ban m pwoblèm anpil wi. Janklod k ap fè yon flann sou Channmas la, bò kyòs la. Lè l parèt sou stati Kristòf la k sou cheval la, l tande stati a k fè konsa, M anvi chanje cheval. Misye sote. Lè l met zòrèy li byen tou, l wè se stati a k sou cheval la k di, M anvi chanje cheval. Kounye a w konn tout sa k rive Janklod, se Gracia ki te responsab li. Li kouri al kot Gracia. Li byen bouke. Gracia di, Sa w genyen? Li di, A, e, e, mon jeneral Gracia, a mon grand étonnement, m ap fè yon flann sou Channmas la, pandan m ap parèt, stati k sou cheval la, m tande l di m, l anvi chanje cheval. Ou konn Gracia gen gou vwa? Li di, ou kwè? Ou si sa? Ban m al wè si se vre. Gracia plonje ansanm ak misye. Lè l fè sa, l pral gade si se vre. Gracia poko menm rive non. Cheval la tou manke Gracia dega. Sa w kwè cheval la fè? Cheval la tchipe l fè konsa. M di lòt la m anvi chanje cheval, men l mennen yon bourik. Ou konn 2 janvye se lè pou fè sans, w al wè manman w, w al wè manman mennaj ou, lè w fin manje poul ou, anpi apre pou al sinema. Gon eleman se enbesil li ye, li fin manje bwè soup li premye janvye, 2 janvye li fin manje avèk mennaj li bagay sa anpi li di manman dam nan li pral sinema avèl. Kounye a lè l rive devan Rex, li fin achte tikè pou l antre sinema avèk dam nan. Ou konn krèm konè yo depi w fin bwè yo, ou gen dwa manje konè a. Misye fin bwè krèm nan, li jete konè a. Ou konn ayisyen toujou ap okipe afè moun, gon eleman fè humm, gad yon nèg enbesil. Konè a k pi bon an gade li jete l. Men li tande lè nèg a di sa, pou nèg a konn ka konn se trip l ap trip se espre l fè. Misye al fè yon pi gwo erè. Misye al pi devan l achte yon fresko, l fin bwè fresko a, l manje kèp sa. Se yon chofè Leyogàn ki fin travay, men se yon jako ki bèf chenn machin nan. Ou konn jako se bèt ki frekan. Depi lendi l ap travay, jodi samdi l wè chofè a pa di l anyen. Li parèt byen serye, li di chofè a: Ey, ou menm, depi lendi m ap travay, jodi a samdi, demen dimanch, sa m ap manje? Chofè a di w pa menm pale, n ap manje yon poul. Li pa gen pwoblèm. L al mache anba, chofè a achte yon poulèt poul, li mare l nan dèyè kamyonèt la, anpi l chita nan pwent kamyonèt la ansanm avèk jako a. Li jako a, siveye l wi. Ou konn jako se bèt ki frekan. Tout kamyonèt la ap kouri, l lonje men l anlè pou pèp la wè l pral manje poul, se yon bèt k arivis. Ki bò kamyonèt la al pase, l al pase devan kafeterya, gon polis ki fèk leve sèvis, k ap tann machin pou l al lakay li. Pandansetan, jako a benyen ka lekòl, li ap pouse parabòl li, l ap pouse parabòl li, fè polis la konsa: W ap fè san desann nan pye w, m pral manje poul. Polis la di: A kiyès w ap ranse la? Li di: A papa m. E pase l pran kamyonèt la pou yo p ap gentan kenbe l. Pandan kamyonèt la rive nan ri pave, l kanpe sou limyè, se yon nòmal pou kanpe sou limyè wouj. Pandansetan, gen yon fi k parèt ki di: Mesye, silvouplè, w ka fè m kado yon woulib, depoze m abitasyon Deklè, m pa gen kòb non. Li pa gen pwoblèm, monte non. Li fè fi a monte devan. Men se nòmèl, gazolin chè. Chofè a ap ba w woulib. Fò l manyen jarèt ou. Pandan fi a chita devan chofè a, chofè a menm tout kamyonèt la ap kouri, l ap manyen jarèt fi a. M pa konn si se chofe jako a chofe l ap swiv nan retwovizè a dèyè a, jako a rete konsa. Hum! Pil ou nèf! Ou ta ban m fè yon kou tou? M pa konn si se tande chofè a tande, chofè a di jako a pa fè enferyè non. Ou konn fi se bèt ki pè fawouch, si w fè enferyè w ap fè m pèdi fi a. 3 minit pa pase l kan jako a bliye, jako a rete konsa. Hum! W ap trik! Ou ta ban m fè yon kou tou? M pa konn si tande fi a tande, fi a di mesye m pa vyann, w ap ban m woulib ou pa kapab mete m atè, pa manyen m. Chofè a fè o o. Gazolin chè m ap ba w lib m pa manyen w, met pye w atè non. Li met pye a atè. Kounye a lè chofè a rive lakay li, li di Jako, pran poul la mwen non. Jako a fè konsa. Depi ri pa vre ou t ap manyen jarèt pye a l pa vle ou te mete l atè, m te chofe tou, m t ap manyen mouda poul la l pa vle m mete l atè tou. Ou mèt al lavil k al achte yon jako. Lè l rive di, mamè, sa pou fè jako a? Mamè di a non, m konsidere ti komès anbilan, m ta renmen pou jako a jere l pou mwen lè m pa la. Men se yon jako ki enstwi pou m ba l pri yo byen, pou l pa fè erè. Yo di mamè pa gen pwoblèm. Sa ou mèt ban m 450 dola pou li, l ap regle afè w byen. Mè a menm al avèk jako a. Lè l rive, premye jou mamè a pral nan misyon l, li pral eseye jako a, li pral eseye l pou l wè ki randman li bay nan kay la. Lè l parèt li di, Jako, men m gen twa rad deyò a, vann chak a 50 santim, sa vle di pou goud edmi. Lè w fin vann li, 50 kòb la pou manje, goud la mete l anba tapi a pou mwen. Dezyèm travay w ap fè pou mwen, mwen gen 2 liv vyann pou chat la netwaye pou mwen, li kanpe sou vyolans, se de travay m ba w fè. Lè w fin vann rad la, epi veye mimi nan vyann nan pou mwen. Li, oke manmi, pa gen pwoblèm chè sè. L al fè wout li. M pa menm konn sa k pase, gon dam k ap pase l di, Jako, se konbyen rad yo? Jako tèlman prese pou l al veye mimi nan vyann nan yo ba l fè gon travay li fè w, tout pou 50. Ya wè se yon piya li sòti, li madanm pa nwi m ou soud, tout pou 50. Kounye a olye l di l chak a 50 santim, li di l tout pou 50. Kliyan an wè se yon piyay, li pran toulè twa rad yo, l bay 50 kòb la. Jako mete 50 kòb la anba tapi a. Kounye a lè mamè ap antre vè 5 è dlaprèmidi, li te gen twa rad deyò a, li wè l pa wè youn. E l te di Jako, chak a 50 santim. Li wè rad yo genlè vann, li kontan. Depi lè mamè ap antre l kontan, l di, Jako, bon lavant! Jako reponn li di, pase sa nan pwen, bon bagay! Lè l parèt, mamè leve tapi a, l wè 50 kòb. Li di, Jako, kot rès kòb la? Li di, ki rès kòb, manmi? Okontrè, w te di m pran 50 kòb. M pa menm pran l, pase si m pran l, m p ap ret anyen ankò. Li di, kijan? Li di, w pa di m tout pou 50? Li di, w fon erè. Sa rele tout pou 50 lan? Li tonbe tire Jako anba baton. Tèlman l ap ba Jako baton, Jako rebondi, l al anba kabann nan. Ki bò l al rebondi? L al kouche bò kot chat la, anba kabann nan. Sa w kwè Jako di chat la? Li, Mimi, Mimi, ou wè y ap tiye nou. Antoulèka, nou gen pou n kite kay la kanmenm mwen menm. Mimi fè, e mwen pitit, yo ban m netwaye yon liv vyann, m pa konn ki magouy ki fèt, chat vwazin nan vin bò kote m nan tou, li manje vyann nan, m pa konn sa m ta fè. Jako di w pa konn sa w ta fè, m regrèt m te vin bò kote w. Mimi di sa k fè sa? Jako fè, se pou defisi m vini, ou menm se pou vòlò w vini. Ou konn moun fou se bagay pou respekte. Gon moun fou ki fè 30 an sou yon katye, Ravin Pentad. Depi l leve granm maten, l gen 30 an sou katye a, l pa fè lòt bagay, li pa voye wòch, li pa nwi moun, li pa fè moun anyen, depi l leve l al gad nan yon tou anpi l fò. Li tonbe ri, l antre lakay li. Chak jou se konsa l leve. Li pa leve a lòt lè, depi l fè 8 è l leve, li kouri al gad nan tou a, anpi l fò. Li tonbe ri, l al fè wout li. Gon eleman menm ki gen fèk vin sou yon katye, apèn 2 mwa l gen sou yon katye, men pandan l gen 2 mwa, chak jou l leve, se devan l moun fou a tou al gade nan yon tou l tonbe ri, e l pa wè sa l ap gade a. Yon lè l di fò l kontwole moun fou a pou l konn sa l ap gade a. Gon jedi maten, moun fou a leve l al gad nan tou a l fò, li tonbe ri, pandan l pral vire, misye bat do moun fou a. Di moun fou a, vye m pale w. Sa w ap gade konsa w ap plede ri a? Mwen chak maten w leve w al gad nan Tonton Meri. Moun fwa fè konsa, Al gade pou w wè, al gade pou w wè. Misye fè sa l al gade, lè l gade l pa wè anyen. Li di moun fou a, m pa wè anyen, moun fou a fè konsa. Moun fou a di, e 50 an wi m gen sou katye a m ap gade m pa ka wè anyen. Ou fèk vin nan yon zòn ou gen 2 mwa w te bezwen wè. A, tout moun konnen, epòk sou rejim wa Farawon an, lè m di wa Farawon, tout moun konnen se rejim Jean-Claude Duvalier a. Se pa rejim ki te jwe a moun. Fò w fè respè w mete w sou men w. On eleman k ap bwè alkòl li, li sou, m pa konn sa k pase l, li sou derapaj, l ap vin de bò, anpi l antre nan yon boutik. E nan boutik la antre a, se yon makout ki mèt boutik la. Anpi l parèt byen serye, sa w kwè l mande achte? Yo di, mesye, sa w te vle? Kleren nan tèt li, li di w, 2 goud Jean-Claude, 3 goud Benèt, sa fè 5 goud. Makout la leve kanpe, l fè vap! Sa k pase w la? M pa konprann. Sa w mande achte? Li di, misye, ou sou 2 goud Jean-Claude. 3 goud Benèt, sa fè 5 goud. Makout la bap la rete misye di devan. Li depi w ap pale konsa, genlè se moun ki rayi gouvènman an toujou, monchè, gen kamoken toujou bò lakay ou. Ann ale! Yo pran misye, yo minote l, y al avè l lakay li. Lè l rive, yo jwenn madanm misye nan yon kivèt dlo k ap lave. Yo di, Bonjou madam! Li di, Bonjou mesye. Yo di, Ou rekonèt mesye sa a? Li di, O o. Enben, nan magouy n t ale, yon moun dòmi dèyè do m chak swa. M gen 3 timoun avè l, se mari m li ye yo mande m si m rekonèt li, alò pase l minote a pou m ta pè di se mari m li ye, kisa l fè l vòlè? Yo di l pa vòlè non madam, pa ka nan tan di sa yo deja pa vle wè prezidan an deja, pou jan peyi sa ye, pou l touve antre nan yon boutik, pou l di 2 goud Janklod, 3 goud Benèt, dam nan ret byen serye l fè, an pou w vin avè l la a, ou te dwe tiye l, yo di sa k fè sa, se mari w li ye yo di w te dwe tiye l, li di wi yo te dwe tiye l, yo di sa k fè sa, li fè. Nan tan di sa, m ta nan plas misye, m ta gen 5 goud, m pral achte salopri. M gon doktè m li avè l, li pa gen lòt branch li rezoud, se depresyon. Depi w fè depresyon, li voye w fri. Gon dam ki fè depresyon, yo mennen l ba doktè a. Mari l parèt ansanm avè l, li di, doktè, m gen madanm ki fè yon depresyon la, kisa w ap fè mwen? Li di, a pa gen pwoblèm, se rive l pa t rive. Depi l rive la, l ap bon. Anpi l antre avè li, li di, bon, m pa gen pwoblèm non, m pral konsilte l la, m pral pale avè l. Li sanble endispoze tou. Li di, mè wi, li di, non, m pral met konesans li sou li. Ou mèt tann mwen wi, m prale fè yon jan pou ou, m pral konsilte l. Doktè antre ansanm avè l, bagay sa yo, anpi l met dam nan kouche, l mete l nan sewòm. Men doktè a se sou derapaj li kanpe tou wi. Branch li se depresyon l okipe, men l kanpe sou derapaj tou wi. Kounye a l fè sa, li rale yon lit sewòm. Li di dam nan, m pral wè si w bon wi, depi w reponn mwen kesyon sa yo, konnen w pral bon. Sa w wè m pral fè pou ou la a? Fi a fè. Fi a fè yon ouvè zye l, li di, wi, m wè w pral ban m sewòm pou m konsole mwen, pou m soulaje m. Li di, w kòmanse ap bon. Kounye a l rale 2 bwat konprime, li di malad la, pasyan an. E kounye a, sa w wè m pral fè la a? Fi a fè, m wè w rale bwat konprime pou w al mete m sou sans mwen. Li di, a non, kòmanse bon. Gen yon dènye kesyon, depi m poze w, w reponn li, w ap bon. Kounye a, doktè a ba l do, l pa vle l fè l wè vyolans li pral fè a. Doktè a ba l do. Doktè a rale pipich li, vap! Li di, e kounye a, sa w wè m pral fè la a? Fi a di, a, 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 m mòde yon sida.